Randevou ane pa rate, se koup Edga li ye. Fè play emosyon ak pasyon, jwèt la se sa l mande. Menm si w pèdan rete konfyan, n ap tann ou lòt ane. Pou sa k chanpyon fete lajwa, kè kontan selebre. Ti palmis, zabriko, ansa, galè, zetwa. Nan kafe Lagayèn pou lijyèn pwen takèt. Lapalmis, Gran Lagon, Lotowe ak Grann Sous. Tout Lagonav antyè ansanm nou pral chofe. Hey! Chofe, chofe, chofe. Chalè, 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 chalè. Eh papa, eh papa, eh papa. Yon nèg tankou Dickens ki kapte balon san gwo pwoblèm. Yo rele mesye sa Vidal. Wi, li fè relans la pou kiyès? Yon kout tèt ki pito al jwe avèk ekip Vétérans Anse Galets a. Men se ekip Pwoteksyon Divin ki genyen degajman pral yon kote. Ekip Vétérans y ap pote danje a nan kan ekip Pwoteksyon Divin nan. Pwoblèm pou yo, nou wè yon nèg tankou Bakole ki fè yon kout sant, danje pou Pwoteksyon Divin. Men danje a pral sòti avèk yon degajman, men l kontre abit lan di te gen fot sou aksyon Divin nan. Se toujou degajman fèt anlè nèt. Kiyès ki pral rive bon kout tèt bò kote Vétérans. Se pral ekip Pwoteksyon Divin nan ki pral fè jwèt la nan moman yo genyen y ap jwe avèk ekip Vétérans. Nou wè yon nèg tankou Boban ki jwe avèk tèt li. Vétérans fè pas la. Èske y ap rive fè kole? Non, se yon balon ki ale an touch. Yon touch pou ekip Pwoteksyon Divin nan ki pa pran tan pou yo jwe. Yo genyen li avèk yon nèg tankou Gado ki t al tante fè kase al, sa pa rive mache. Men balon an te pran nan pye. K ap mande balon an pou l kapab fè kou fran pou Vétérans. Madoche, se li menm ki sou kou fran. Èske l ap kite pou Boban? Non, li jwe avèk moun ki pi pre l la, jwenn Boban. Boban ki retounen nan defans lan. Yo jwe avèk Boban ankò. Boban, Boban, Boban! Boban pèdi balon an, se kapitèn ekip sa. Men balon an gentan sòti touch. Yon touch ki ale jwenn Vétérans. Nou wè se lòm Madoche. Madoche ki sou touch lan. Li fè l, y ap chèche dosye 18. Wi, gen fot. Piske w kenbe, ou kenbe jwè a, ou anpeche l ale. E se yon kou fran pou Vétérans. Wi, e nan tan lontan, yo di balon an pa konn touch. Abit yo di yo santi yo manke yon bagay. Ou konn sa yo manke a, wè? Wi, m konn sa yo manke a. Ou konn sa yo manke a. Jiska prezan n ap karese ide, n ap karese moun nan. E si l te ka pote chalè yo prete nou sèlman. Prete, bon, li mèt prete nou yon sèl. Ou ka toujou vin lage l oubyen fè nou mete l yon kote ou konnen nou ka jwenn li. On grenn ka ede nou chaje tout lòt ti aparèy yo pou abit yo kapab kominike antre yo. Aprè abit la sot nan kan bò kay Doukoulou, nou kouri al kote lòt asistan bò kay madan Winston nan fè gigi. Nou te vle fini a bagay sa men malerezman misye trayi nou, misye trayi nou a tout valiz la. Sa fè ke bote chanpyona a pese nan men nou. Pè Gigi, Wi, tèt chaje, n ap rantre nan match foutbòl la, se toujou 0 pou chak ekip. Pa gen pwoblèm, Vidal, jan w di la se konsa, avèk n ap mande avèk direktè fon ti rale pou nou pou nou antre nan sijè prensipal la. E se balon ki jwe nan pwòp mwatye tèren ekip. Èske se ekip kiyès ki genyen? Se Pwoteksyon Divin avèk kiyès? Avèk ti bonòm sa. E de sa de ekip Pwoteksyon Divin nan. Misye fikse vizavi an. Misye se Jerry. Misye fikse vizavi nan retrè avèk dosa 8 yo a. Yo nan pwòp mwatye tèren pa yo avèk dosa 16. Misye di nan le pitit gason m. M pa prese, m pa prese. Ala pwoblèm, pwoblèm p ap fini, misye se James. Yon balon ki pwoche misye direksyon tire touch. Se pa Lyon rantre de touch. Alavantaj ekip Kè de Lyon. Non se pito ekip Vétéran sa galè. Balon ki jwe rapid. Men se pa pou lontan. Ekip Vétéran Ti Manman. Nèg yo tounen an defans avèk ekip Pwoteksyon Divin nan. Nèg yo di ann ale avèk kiyès? Ann ale. Byen jwe sa. M ap di w yon bagay. Degajman de la tèt pa mesye Madoche pou ekip Vétéran. E ki di mwen m se granmoun. Granmoun ret granmoun. Ann ale, ann ale, ann ale. Avèk kiyès? Avèk kiyès? Se Kaseko. Li met tout moun dakò. Li prefere tounen adwat avèk mèt Madoche. Madoche kontwole balon an. La pas an avan. Èske sa prèt rive pou ekip Vétéran? Ankò an mwa. Nèg yo byen jwe la. Byen jwe sa pitit gason m. La pas aktyèlman. Nèg yo byen jwe. Byen jwe sa pitit gason m. Avèk Madoche. Ankò an mwa. Balon pèdi. Se pa pou lontan ekip. Ekip Vétéran ki gen balon an, yo pèdi l avèk yon nèg pou ekip Pwoteksyon Divin nan, Paul Fils, k ap batay pou balon an, wi yo gen toujou, yo jwe avèk dosa 2, kiyès li jwe la pou Paul Fils, Paul Fils, Paul Fils, èske l pral fè kout sant la, wi li fè l, men genyen, e balon li sòti deyò, wè, jwè Pwoteksyon Divin nan pa t gentan rive pase. Se Dilando, èske se pa Dilando? Se yon kòd yo pase. Bon la ou rive ou jwenn griyaj, ou gen kote ou ka apiye bouda w pou chita, pa kenbe l pou nou zanmi m. Silvouplè, silvouplè, pa kenbe l pou nou. Wi, fè wè pa, demen se n ap pase bè ladan l. Depi y ap kontinye kenbe l, n ap pase bè ladan l. Pozisyon avanse pou ekip. Eksperyans granmoun nan se nan tèt li li ye. Pri pri pi pi pri pri pi pi. Yes. Y ap rayi nou, wi, Pè Gigi. Y ap rayi nou. Gen atis la k pa ka fè l. Wi. Poutan m ka fè l. Wi. Y ap chaje Vidal. Wi. Ki, se yon kesyon de. Pri pri pi pi pi. Ye. Ah. Fò atis pou fè l konsa wi. Wi. Yo konn etonik la wi. Ann ale vit. Wi, balon an ap jwe adwat avèk ekip Pwoteksyon Divin nan. Yo fè l li kontre. Kiyès men èske pòtye Pwoteksyon Divin nan ap gentan sòti? Wi, se Dickens ki gentan sòti, kapte balon an. Li fè relans la pou yo. Pral gen yon kout tèt avèk ekip Pwoteksyon Divin nan men pa pou lontan yo pèdi 213 veteran di ban mwen yo jwe avèk lòt Bobann. Pwoteksyon Divin nan di ban mwen l jwe pou yo hey balon kapte fasilman. Jwè ekip veteran toujou atè. Jwè veteran toujou atè ap tande de doulè. Li toujou atè Steve regle pou nou. Wi se sa. Moun yo kontinye ap vini Pè Gigi. E tèren kòmanse ranpli vitan demen si y ap chache zen, yo renmen zen. Yo renmen zen. Menm jan Ayiti a. E Pwoteksyon Divin kite l la pou l arive a son final. Li di m pa vin pran gòl. Li prefere depoze li balon pi lakay. Kiyès ki rekipere kounye a menm? Yon jwè ekip. E se pito Veteran. Misye prefere a dwat. Li t ap chache Pakole. Pakole tounen rantre. Li jwenn Madoche. Madoche se nan le. Le 217. E pou ekip Veteran. Li nan kiyès? Avèk Pakole. Pakole Madoche. Madoche Pakole. Pakole nan le pitit gason. Ou se vizavi. Men pas Pakole pa t bon. Kiyès ki rekipere? Sa epi se Jacquelin. Jacquelin balon. Balon li kontre. E jiska prezan se toujou e nan pwòp match tèren ekip e Veteran. Ansyen moun, lè n pale de ansyen moun, sa vle di y ap jwe lontan nan jwèt la ki se Pakole e Madoche. E èske mesye sa yo pral rive mete balon nan filè? Nou poko konnen, n ap rete fè pèdi paske balon an wo, balon atè. Wi, se sa, Vitesse, yo fini se konsa. Wè, se Pakole. Èske Jacquelin toujou pi fè li? Èske y ap rive bon? Degaj, antann nou, mesye, de jwè ekip Veteran ap batay pou balon an. Yon jan yo rive pèdi l. Danje pou yo. Gigi, isi an la, w ap pale, w ap pale, w ap li. Pakole pèdi balon, li rekipere balon an, pa pou lontan. Kendes ki vin fè kout tou pou Pwoteksyon Divin. Byen jwe, trè piti. Yo jwe avèk kiyès? 212 ekip. E Pwoteksyon Divin pou yo kapab vin mete danje ak Gigi nan kan ekip Veteran. Kou fran bote! Kiyès ki bon? Se degajman bò kote ekip Veteran. Yo mete l devan nèt. Y ap chache vit kiyès? Se 200. N ap jwe epi n ap pwogrese. Bon, nou fè 3 pas, apre sa son long nou fè pa menm bon menm. Nou sanwont. Nou sanwont. Nou sanwont. Nou sanwont, nou sanwont. Nou sanwont. fèt avèk ekip Veteran an. Yon kout sant Pè Gigi. Vidal. Yon kout sant de Maradona. Yon kout sant de Maradona. Epi a bout pòtan, jwè Veteran an pa pran tan pou l mete balon anba filè. Yon sipèb gòl, se 1 pou Veteran, 0 pou ekip Pwoteksyon Divin nan. Wi, Vidal, gòl sa, gòl sa se pou prezidan Edgar. Vidal, wi, m ap bay Edgar gòl sa. Gòl pou Edgar Dessein, yon gòl ki make nan dezyèm peryòd la pou Veteran Ansagalè. Nou, kounye a nou kapab di, Veteran ki ap chache viktwa li, depi ou make gòl se viktwa w ap chache. Pwoblèm pou ekip Pwoteksyon Divin nan. Èske avèk libète pou Klè, Klè ki mete l nan gòl, ekip Veteran ki gen, konsa se klè, abit la di gen fot sou aksyon an. Wi, se kadè pou ekip Deski ki jwe avèk Desadean, yo jwe la toujou, e mesye Bakole ki rekipere l pou ekip Veteran, yo jwe avèk James pou Veteran ki jwe la avèk yon lòt tankou e Bowman, Bowman ki retounen nan defans la, men yo fè kout chout lan, li kontre, men se yon balon ki pral jwenn mesye Bakole, men jwè ki al make, li pran balon an, balon pou kiyès, balon pou kiyès, balon pou ekip Pwoteksyon Divin nan, men chout la fè si kote, madan Bowman di ban m degaje, ban m retire l mete l tounen lakay, degajman avèk ekip Pwoteksyon Divin nan, kisa ki gen, èske yo ka bon, yo ka bon, yo ka bon, non piti, nou pa gen chapo pou al la, nou pa gen jan pou fè gòl la, se avanse avèk balon an, balon an nan pye li, li genyen li, li fè madjadja, li fè lawoulba, èske l ap rive bon, li va fè gòl, li va fè kout la, non pa gen jan, li pa rive fè li. E rapid, avèk kiyès, avèk ti bonòm nan, nan pòt ekip, balon kapte fasilman, pa pase ekip, e Veteran se se Vite gade anwo, li gade anba di m pa prese ditou, paske m gentan 1, epi vwazen an 0, epi m pa prese mwen menm. Konsa bagay Vidal, on pitit pa pitit, e de pitit ki pitit, e sa m konnen mwen menm, m ap big up Tonton, e m ap big up Moïse Elysée, Moïse, rejwenn nou pa mande ap yo, Moïse, si w ap tande nou, rejwenn nou pa mande ap yo, pa nou toujou nenpòt mande anyen, ekip Veteran, degajman an defans, on jwè ekip Veteran, misye k ap mete presyon, avèk kiyès, avèk 206, misye tyen ale, misye gade anwo, li gade anba, li gade agoch, adwat, la pas an pwofondè, men kanmenm, balon an rive o pasaj, li sòti an touch, se ban yon rantre de touch, an lavantaj ekip, èske se pou Veteran, wi, se pito pou ekip Pwoteksyon Divin nan, ap mete presyon, yo bezwen egalize, men yo poko sa ditou, ann ale, byen jwe salifikasyon, okazyon premye vwayaj, pòte li menm, e ki di, Misye pa pran gòl. Rive kapte balon, epi jwe avèk Kiyès, byen rapid, byen serye, sa kole pou Maradona, Maradona vizavi, el pase kò, li mete l nan gòl, li ale kò, anpi kote, li toujou jwenn Gado sou li, Gado leve l nèt pou Kiyès, olala, yon balon ki ale an touch, yon pito kònè, kònè pou ekip. Mayo, mayo, kònè di mayo. Te gen tiraj mayo. E se kou fran, a lavantaj ekip Pwoteksyon Divin Vidal. Toujou di, on pitit pa pitit. On sèl pitit pa pitit, men kanmenm, yo ka di w gen pitit. On pitit pa pitit. Wi. Kònè, Pwoteksyon Divin k ap pèsiste la. Pou yo wè kòman Pè Gigi, yo kapab jwenn egalizasyon an. Yon nèg tankou Klè, Klè k ap pase pye sou balon an, ki jwe avèk 209. Misye pa chache wout lan, men danje pou yo, danje pou yo, danje pou yo. Nan mache a, epi Edgar nan mache a. Kounye a, gen moun k ap poze kesyon, e mesye bab blanch la ki sa vin la? M di non, a Edgar, e pa, A e mèt koup Edgar, le prezidan koup Edgar Dessein. Oh, e bab blanch. Wi, wi, abit, abit di, jwe sa. Sa merite yon kout bou. Pè Gigi. Wi. Oh la la. Oh la la, ekip sa. Oh la la. Jwè sa, jwè sa kanmenm. Pas sa, jwè sa yo tire a l ap mennen ekip li nan final kanmenm. Sa chaje. Vidal. Wi. E se sa l kote la pak sa vin mesye pou lage timoun. Yo ka bon. Pwoblèm, pwoblèm, pwoblèm. Men se yon balon k ap jwenn Diken. Abit la ki di mete l atè Diken paske se fot li ye, paske ou pa dwe frape la gratuit. Se bon pil bagay pou yon ti kras kòb. Tèt chaje. Tèt chaje Vidal, okazyon dezyèm vwayaj, kisa abit la di? Te gen men nan balon an. Abit la di gen men nan balon an. Gen men nan balon an. pou konprann li an. Kisa abit la di? Abit la di pa gen pandan jwe boul. Balon toujou nan pwòp mache tèren. Ekip Veteran an ki ap piye moute. Ki mye mye. E mesye, yo bezwen yon dezyèm vwayaj. E poko fasil. Ala pwoblèm mesye. An k ap desann sou zèl. Yo di m bezwen dezyèm gòl. An ki retounen. An men kiyès? Antoine an k ap byen jwe. Nan kan ekip Pwoteksyon Divin. Amòse la fin pa ranje. E ki se ki? Gary li menm ki di, e sa wè k ap chaje. Piyay pa konn nan mache non. Kote gen piyay, gen gouyay. E gouyay, se sèlman nan wa, yo pa ka fè anyen avè l. Non, e pa vòlè, yo jwenn li atè, e atè l te tonbe. Dezyèm edisyon, e deja.